Mwen di nou kòman nou ye. Nou tout anfòm. M swete chak moun ki pral tande videyo sa, mwen swete nou bòn ane. M swete nou ane 2020 sa, se ane pa nou li ye. Ke m swete avèk ane 2020 sa vin avèk anpil siksè pou nou. Gete, lajwa, kè kontan. Chak moun ki te an tristès, chak moun ki te dekouraje nan lavi a, ke m swete ane 2020 sa kapab vin avèk anpil siksè pou nou. Ke kapab lajwa, kè kontan vin avèk li nan kè nou. Bon, mwen pa vini pou m fè anpil pale, m jis pase pou m kapab ba nou yon konsèy. Kisa m pral pale de nou? Pa kite imilyasyon fè w abandone rèv ou. Pa kite imilyasyon fè w abandone rèv ou. Pa kite desepsyon, kritik, pale mal, kèlkeswa sa y ap fè manti sou ou, y ap di sa k pa verite sou ou, pa dekouraje. Wè sa yo, se son de zam ki kapab rann ou dekouraje. Pa kite imilyasyon fè w abandone rèv ou. Vrèman, gen anpil moun ki nan imilyasyon. Chak moun nan imilyasyon pa yo. Gen diferan imilyasyon. Pafwa ou kapab se nan yon travay ou ye, y ap imilye w, yo voye w ale. Pafwa ou kapab wè se yon zanmi k ap imilye w, k ap ba w desepsyon. Ou gen dwa fè yon ladesant lakay yon moun, swa m pa konnen aletranje, e Ayiti, yo ba w ti kote pou dòmi, annapre y ap imilye w. Pafwa ou kapab wè se madanm k ap imilye w. Pafwa ou kapab wè se mari a k ap imilye w. Pafwa ou gen dwa di ou pa ka fè pitit, ou pa ka itil anyen, ou ka jwenn tout sa yo. Pafwa ou kapab wè menm se menm zanmi, fanmi k ap imilye w. Bon m di nou yon bagay. Gen anpil moun ki rankontre avèk de jan de pwoblèm sa yo, yo konn dekouraje, yo konn di lavi fini. Bon m di w, si ou dekouraje, ou se yon lach. Lavi se yon konba l ye. Lavi se yon lit li ye. Ou pa dwe kanpe nan batay la. Kanmenm fòk ou jwenn imilyasyon. Fòk ou jwenn desepsyon. Lè sa pou w ka gen plis fòs pou w avanse avèk lavi a. M swete chak moun k ap tande videyo sa, ki pral tande videyo sa, m ta swete nou pou nou kapab pataje l avèk yon zanmi w. Pa dekouraje. Si se yon gason ou ye, met kanson nan tay ou, goumen avèk lavi a. Si se yon fi ou ye, m pa konnen, e mete jip osinon kilòt nan tay ou pou goumen avèk lavi a. Pa kanpe. Kontinye batay. Ou konn kilè w p ap batay nan lavi a? M di w. Se lè souf la sòti. Se lè Bondye pran souf la. Se lè sa ou di bon, tout bagay fini. Toutotan souf la la, gen lavi. Batay nan lavi a. Vrèman vre bagay yo pa dous. Gen de imilyasyon ou ka pran vrèman vre, l rann ou dekouraje. Tout kote ou frape, anyen pa mache. Zanmi ap imilye w, zanmi ap imilye w, fanmi, madanm, mari, travay ou ap imilye w. Pa kanpe batay nan lavi a. Si w abandone rèv ou, ou se yon lach. An nou wè. Ann al gade. Lè ou, yon moun ba w imilyasyon, ou kanpe an plas, ou pa fè aksyon. Ou pa ka fè siksè. A, e pou di bon, m pran imilyasyon sa, m p ap bese lèbra non. M pral avanse. Ke m swete nan ane 2020 sa, ki rantre la, m vin ankouraje nou. Chak moun ki t ap dekouraje nan lavi a, poutèt yon imilyasyon. Pafwa ou kapab gen lajan ou dekouraje e yo imilye w wi. Wi, se pa moun ki pa gen lajan sèlman. Ou kapab gen lajan ou jwenn yon imilyasyon. Bon m di w, pa kanpe nan la, pa kanpe nan batay la. Kontinye batay la, kontinye batay la, jiskaske ou jwenn sa ke ou bezwen an. Pa dekouraje zanmi m yo. Ane 2020 sa ke m swete se ane pa w li ye. Se ane siksè pa w, se ane kè kontan pa w, se ane lajwa pa w. Pa dekouraje. M ta swete nou pataje videyo a avèk chak moun. Pafwa, lè w pataje videyo a, gen yon moun ki te gen dwa chita la, l ap di kèt, lavi a fini pou mwen. Gade m pa ka jwenn anyen, m pa ka jwenn anyen pou m fè. Bon, m di w, met kanson nan kanson w, goumen avèk lavi a. Lavi a se yon konba l ye. Ou pa dwe ret chita. M ka eseye konprann. Sitiyasyon an vrèman di, se vre. Ou pa wè si pou monte, si pou desann. Bouje. Kanmenm Bondye ap fè yon wout pou ou. Bondye p ap manje kouraj ou. Bondye gade se lè w l ap poko rive. Pa ret chita. Pa ret chita fè mouvman. Lè lè w la rive, an verite Dye, tout moun pral sezi. Gen moun ki t ap ba w imilyasyon, moun ki t ap ba w desepsyon, yo gen sezisman ki pou jete yo. Batay nan lavi a. Bay tèt ou yon objektif. M p ap bese lè bra. M ap kreye, m ap kreye, m p ap chita. M swete nou chak jèn, chak granmoun, m pa konnen ki moun ki pral tande videyo sa. Chak timoun ki pral tande videyo sa, m pa konnen. Batay avèk lavi a, pa ret chita. Si ou kanpe nan lavi, si ou sispann batay, ou se yon lach ou ye. Pa kite imilyasyon fè w abandone rèv ou. M konprann bagay yo pa fasil, men pa abandone rèv ou. Sa ke ou vle aprann nan, pafwa gen moun ki vle aprann yon, e m pa konn kisa l vle aprann. Sa ke ou vle aprann nan, toujou gen nan may ou, kanmenm, fòk ou rive kanmenm. E m kwè avèk èd Bondye, w ap rive kanmenm. M ta swete nou pataje videyo sa pou mwen. Chak moun ki pral tande videyo sa, pataje l avèk yon zanmi w, yon fanmi w. Ale sou chanèl YouTube la, Malinikèz, e abòne l pou mwen. M panse chak videyo ke m lage, w ap jwenn li. Jodi a, nan moman m pa lage videyo, m pa lage videyo te e komedi, mwen lage yon videyo jis 2020 sa m vin ap ba nou yon konsèy. Tanpri, mwen menm m ap batay nan lavi a. M poko fè anyen. E menm mwen menm toujou ka nan imilyasyon. Men m ap kontinye travay nan lavi a. M ap kontinye, m p ap bese lè bra. M ap panse, m ap fè tèt mwen travay pou m konn kòman pou m kapab jwenn sa ke m bezwen an. Ke m swete chak moun ki pral tande videyo sa, ke Bondye beni w, ke Bondye gade lavi w, ke Bondye pwoteje w, ke tout sa ke ou manyen ke l beni o non de Jezi. Ke ane 2020 sa se ane pa w li ye. Se ane pa w, se ane siksè pa w, ane kè kontan pa w, ane lajwa pa w. Mwen menm se Nickè Jean Maly, lòm pasyans. Ke Bondye beni nou. M swete nou pataje videyo avèk chak yon zanmi w. Al abòne chanèl la pou mwen. Se Malinikèz. Abòne l pou mwen. Chak videyo m lage, m panse ke w ap jwenn li. Ke Bondye beni w. Mete gason nan gason, met fanm nan fanm ou, batay a lavi a. Ke Bondye beni w. Tchaw.